Bonjou, bonswa tout moun. Mwen te wè avèk nou fwa pase an kèk pwen sou kòman pou nou goumen pou tèt nou. M te ban nou detay sou kòman nou dwe mennen batay sa. Ebyen, jodi an, mwen vin di w rezon ki fè ke ou dwe goumen pou tèt ou. Tit videyo an jan w ka wè li. Rezon an, se paske w gen yon non. Se ki non? Mwen pa konnen si w siyen Pyè, m pa konnen si w siyen Jak, m pa konnen si w siyen Jozèf, elatriye. Non sa a, ou dwe goumen pou reprezante l. Yo pale defwa nan peyi nou, oubyen yo fè referans a moun ki gen lajan yo, ki soti anba lavil la, ke m pa gen okenn pwoblèm avèk yo, kòm de grand famiy, famiy de non, de gwo zouzoun. E ou menm? Ou pa fè pati de famiy sa yo tou? Paske w soti andeyò kote k pa gen non an? Gwo zouzoun nan se yon atitid li ye, se yon konpòteman ke li ye, se yon pawòl li ye. Mwen vle w retire sa nan tèt ou jodi a une bonne fois pour toutes. Mwen vle w konnen ke ou gen yon non menm jan ak moun sa yo. Ou gen yon non menm jan ak tout non. Lè w site non w, pa egzanp, si w gen yon pyès idantite tou pre w la, ou kapab fè sa. Si w gen yon fèy papye avèk yon plim, m ap envite w fè ti egzèsis sa pandan w ap gade videyo an. Louvri bouch ou, leve vwa w, site non w. Lè w site non w, kisa w santi? Ou pa santi w anvi gen etwal tou? Ou pa santi w merite etwal tou menm jan ak tout moun? Nan jou sa yo, m wè nou voye anpil etwal pou moun sou sosyo medya. Se trè byen. Paske gen anpil ladan yo k ap fè yon bon travay. Nou dwe ankouraje yo, nou dwe sipòte yo. Men gen anpil nan yo tou, kwè m si w vle, se yo ki ta dwe voye etwal pou ou paske w pèdi tan w ap gade yo. Mwen Rose Michelle Fortuné, m pa ni li, ni tande, ni gade pesonn ke m pa ka aprann de ou. Si m ap li w, m ap tande w, m ap gade w, fòk gen kèk mo, fòk gen kèk fraz ke m ka aprann de ou e ke m ka itilize nan konvèzasyon m de tou lè jou. Mwen vle w konnen ke ou dwe goumen pou tèt ou paske w gen yon non, ou gen talan, ou gen kapasite, ou ka reflechi menm jan ak tout moun, ou ka poze yon bòn aksyon menm jan ak tout moun. Nan fanmiy ou fèt, nan zòn ou soti, se yon pwen de depa, li pa pwen darive w. Sa pa ka detèmine sa w dwe ye nan lavi w. Li pa ka detèmine pwogrè ke w fè nan lavi w. E ban m di w yon bagay, si w gen pwoblèm ak fanmiy ou fèt ladan l lan oubyen ak zòn ou soti an, anben e piyay w ap bay. Paske dayè, kèlkeswa sa w fè, sa p ap chanje. Mwen m se moun Okay, sa p ap chanje. An pasan, m trè fyè de vil mwen. Siyati w genyen an, ou pa dwe sèlman pote l, men fò w valorize l, fò w reprezante l, paske nesans ou pa yon aksidan. Lè m pale konsa, m vle tou senpleman di w ke ou se sèl moun ki dwe kanpe pou non w. Paske non w se idantite w. Ou dwe anbrase l epi pote l avèk fyète. Nou tankou yon pakèt bann japwouv, yon pakèt bann egare. Tout sa yo ban nou, nou pran l. Nou bat bravo, nou voye etwal. E ou menm? Kote etwal pa w yo? Poukisa w pa vle reklame etwal pa w yo? Bon, m ap kite w avèk kesyon sa a. Se kisa w, lè yo site non w, kisa w vle moun wè? Kisa w vle moun konnen? E kisa w vle moun konprann? Repons ou pa rapò a kesyon sa ap detèmine kisa w vle pou lavi w. Èske w vle toujou kontinye rete kòm kannannan egare k ap bat bravo voye etwal pou lòt moun nan? Oubyen èske w vle mete fanm nan fanm ou, gason nan gason w, pou goumen pou tèt ou paske w gen yon non, epi pou mache nan viktwa w pandan w ap fè sa, kounye a w ap reklame e ranmase etwal ki pou ou yo. Mèsi pou atansyon w, pran swen tèt ou, jiskaske nou rankontre ankò. Ou ka abòne w avèk chanèl YouTube mwen, paj Facebook mwen ki rele Mikwo m se zam mwen pou kapab gen premye aksè a tout videwo ke m pibliye. Mèsi anpil.